sa m pa konprann, cheri, men pa di m ke manman w antanke yon moun. M tande manman m avè l, l ap rele m pitit fi. Ah, tèt mwen se sa m pa konprann. Bebe, nan moman sa a, manman w pa gen dwa pou l ap fè m tankou mennaj. Ah, kite sa, ou te manke. M pa anvi kouche ankò. Oh oh. Ebyen ou mèt tou vin chita nan mitan. Non, ou mèt avanse, se pa, se la fanmi, se la fanmi. Se kote yo vini, vin chita nan mitan. Ou mèt fè yon ti avanse pitit fi m. Kèt. Non. Li fè cho. Fò mwen vini. M pa ka konprann bagay sa. Ou mèt alèz wi. Non, m twouve ke ou egzajere anpil. Hey! Non. Genlè tout lè m pa la, manman m ap fè dezòd nan kay la. Sa resi twòp. Si la fanmi ap pale, n ap jere afè fanmi, fòk gen maryaj aprè, fò m ka konn sa k ap pale. Ok, ou mèt ale, aprè sa m ap pale avè w. Ok papa. Sa vle di ou ansanm avèk manman madanm nan? Wi, pitit mwen, manman pitit mwen. Ebyen, fò ti eskize nou, n ap fè ti pale. Non, men ou konnen fòk ou pale avè m tou. Fòk ou pale avè m. Epi, m jalou wi. Non, ou gen dwa pou pale ansanm avèk manman w. Manman w pa ka nan mennaj. Ki mennaj la? Manman granmoun li ye wi. Men kisa mesye a di la? Ah, m pa di tèt mesye sa pa bon. Ou ka wè, ou konnen e bagay kout li fè. Ou ka wè kèk bagay li vòlè ki fè l vin kache la wi. Non, si tèt li pa bon, m kwè se tèt manman w ki pa bon, paske li pa ka pran li Pa enkyete w baby. Jodi a dènye jou pou l deyò nan kay la. E sitou se nou de fi ki nan kay la. M di w pa enkyete w, mwen m te wè m di manman m yon bagay se sa. Dènye jou mesye sa ap fè anndan kay la la, jodi a l ap deyò. M pa fin renmen sa, èske m kwè li dòmi la? So, jan m wè li ansanm avè w lan la, l ka ret konsa, l leve l al nan chanm ou, so, m pa vle. Non, l pa gen tout dwa sa. M fache, pa di ke l pa gen, men l gen dwa, men l ap rele sou ou la, l ap di pitit fi. Talè, ban m di w yon bagay. Ou vin la pou w wè m oubyen w vin pale de mesye a? Paske m gentan di w pa enkyete w pou sa m ap fè manman m mete l deyò. M vin la pou m vin wè w, men so, m vin jwenn, m vin pa renmen sa k ap fèt la. Èske lè w te vin antre m t ap bo avè l? Non. Ou te wè m chita sou li? Non. Gad jis kote m te chita, kote w chita e la l te chita. Men poukisa l pa chita, men lòt chèz poukisa l pa chita, se fas a fas. M te vin jwenn mesye a chita la e mwen ki te chita akote l la. Ok, m espere sa pa pwodui ankò cheri. Men kisa w manje menm? Ah, m anfòm wi. Ou pa gen anyen k ap fè w mal? Anyen. Ya, lè fini tou, mwen pral mete yon fen nan sa, so, nou pral viv ansanm. Se sa m te vle di w. Ha! Ou deside? Wi, m gentan fèmen kay la, m gentan achte tout bagay nan kay la. Ah, ou te di m sa deja. Ou te di m sa deja, paske pil bagay pase nan kay sa. Ou te fè m tout pwomès sa yo. M gentan fè l. Mèt mwen foto a. Li bèl? Kilè w vin? Kilè kounya ap vin la nan kay sa la? M vin dèyè w pou m al wè. Pou m al ladan l jodi a oubyen pou m al pran kay? Depi w deside jodi a, nou pral. Men ou pral wè anba sa. Ok? Nou pa vle desann al nan chanm ou cheri? Ou pa envite m nan chanm ou Non, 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 non. Nou pa ret la. Ah cheri, fò m al wè chanm nan. Non! Bon, ou genlè gen moun anndan chanm nan? Non, oh. N al wè kay la. Gad yon derespektan. Gad kòman de timoun maledve mesye. Sa vle di sa yo Gina soti la menm rele pa rele papal poul di poul di li soti. Gina ap jwenn avèm. Gina ap jwenn avèm. Mwen k papaw si yon nèg la mande w soti ou dwe relem pou dim sa. Ou wè manmann menm? Manmann lèl vini fòm konnen. Pa alèz menm non men. M konnen w pa alèz se pa mwen menm. Bay pèdi tan menn, misye sispèk menn. Misye sispèk menm paske l ta sipoze vini. M pa konn si bò sa genlè te gen lòt telefòn. Bonswa. Oh, wi. M anfòm wi. Sa k ap fèt? Ou sonje demwazèl sa m t ap pale ansanm avè l, m te di l kòman bagay yo ye dèyè a? Tout sa m te di l li pa t dakò. Ki bò vant mennen w la? E, ou konnen, e E pa tout bagay w annik fè but sou kou, lè fini m t annik kwaze nou, m pa t, non sèlman m pa t konn si se polisye nou te ye, epi tou, jan ou konnen, nou gentan konprann deja. Kounye a m reflechi, e sa fè m chèche wè avè nou. Kòmsi, m pa konn si sa m bezwen di nou an, si nou ap aksepte l, Pale avè m, cheri, pale avè m. Mwen konn de kisa w ap pale. Sèvis nou la pou tout moun. E, ou konnen mesye yo, ou konnen deja. Se avè yo m fonksyone bagay sa yo. Men, se pa kòmsi se desizyon m, se pa yon bagay m vle fè avèk volonte m. Paske se pa mwen ki te prezante m, se yon zanmi m ki te prezante m. Epi kounye a menm nan, koz yo vin ap bay presyon, m oblije te kolabore avè yo. Men kounye a la, sa m ta bezwen nou fè, m ansanm avè yo. M ta vle pou m kolabore ansanm avèk nou antanke polisye. Epi mwen menm m ka toujou detekte yo, toujou ba nou enfòmasyon. Talè, eskize m wi. Lè w pale ou ta toujou avè nou pou n ban enfòmasyon. Piga se sou yon pwen w vini tou non menm. Wè, manman ap fè m fè jalouzi, pitit ap fè m fè jalouzi. E manman lè l vin la, gade gwo deblozay pou m pete ansanm avè l la. Gwo bò Jan Wobè nan zòn nan. M pa ka kite madanm mwen ap flannen nan tout zòn nan konsa. Bò Jan Wobè menm. Trè byento fò m panse pou m achte yon ti machin. Se vre, gwo madan bò Jan Wobè m pa ka kite l ap mache a pye non. An atandan, kòm si m poko ka achte lòt machin nan, kòm m gen sèl machin konn koud la, m ap kòmanse mete l pedale kanmenm. Tout machin e machin. Oh! Gade speed-up mesye. Sa k gen la? Ap dat m pa wè w menn. Ah, pa nou n poze la. Ah, m poze menn. Sa k ap di la, sa k ap di la brother? Ah, ou konn. M gen anpil moun k ap travay avè m kounye a wi brother. Sòti m la. M ouvè tadjèl la, kounye a m gen gwo shop lòt bò a, m gen plizyè moun k ap travay avè m wi. Oh! Ebyen ou gen lajan pou oh, mwen menm, bon, mwen tout kote m nan lari a m ap fè bras. On moun ki ban m kout za la, moun nan pa janm vin pran m monchè. Mwen m jwè m nan la m sou brasoli wi menn. Bèl chemiz. E ou k ap mennen wi frè. E ou k ap mennen. Jan Wobè monchè. Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa menn. Bon Jan Wobè menn, nèg k ap bay bon kouti nan zòn nan monchè. Kanpe, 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 mezire chemiz la. Èske ou panse sa bon mwen? Oh! Sa w di la? Pandan m ap koud li m panse avè w wi menn. Moun nan bay fèmen bagay la, m gentan santi l pa gen lajan mwen m ap panse avè w wi. Monchè, ti bagay sa ou panse l ap ka rantre sou mwen? Oh! A bon jan. Se kòmsi se sou ou m te koud li, m di w m panse avè w. Tande. Gade. Lajan w ki pou rete w brother. Genlè lajan m k ap rete m la wi. Lajan w, lajan w. Men, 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 men. Men ni, pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Bon, ou pa menm fin mete dja, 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 ou pa menm fin mete. Tande, li bon monchè, li bon. Oh, oh. Li bon. Si l fè w de twa mwa, bagay la pa, ou ap, ou gen lòt ti fanmi menn. Ou mèt bay kòb pou li. Oh, bèl chemiz, se yo k ap mennen wi menn. Bon, jan ou bèl. Konbyen, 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 konbyen Chemiz, yo vann chè wi sèlman. Ou wè ki bagay li ye, ou wè ki twal li ye. Li sanble yon bagay ki pa menm lave menm. Oh, oh, sa di, men w konnen nan koud la monchè bagay la toujou sal. Men ou wè sa l make? Chen, chen, chen. Bagay. Mwen banm 3000 pesos. Ou bezwen lajan, m ap ba w lajan men pa di e pou chemiz lan non bon jan ou vle. Non, non, bon, sa konte tou, men ou sonje m te di w m te jwenn demwazèl la. M te pale ansanm avè l sou bagay sa. Paske se yon moun m te vle epanye de sa k gen pou fèt. Ou konprann? Sa vle di nan moman, si l kwè tout bon vre, li vle ede nou fè travay nou pa gen pwoblèm. Lè l bon si w remèt mwen chemiz la tou, l ap pi bon, m p ap gen pwoblèm avèk moun nan, pi devan m ka jwenn yon lòt moun m vann li. Oh oh! Ebyen, Se ou. Bon. Ah. Sa m gen. Pa gen pwoblèm non, men sa w di, yo men sa w ap fè? Ou gen kòb menn, ou devan m ka fè m brase chemiz la menn. Pa gen pwoblèm, men kòb la, kòb la, an sa m ba l, m ba l, m bezwen pou tcheke yon bagay mwen. E, wè kòb m sot ba ou a, ou mèt kòmsi e peye m pou peye w pou sa m ba l di la. Ok, pa gen pwoblèm. E. Èske ou okouran Gina gentan vini? Gina? Gina vini monchè. Gina vini lontan. Bon ou konnen m nan kay la m a manman l monchè. Ah. Oh ou pat konn bagay sa m te di w m te renmen fanm nan monchè. Sa w ap di la? Bon jan ou bèl wi yo di. Tout moun ou pa wè manman manzè pi fre menn. E mwen k ap koud rad yo wi. Monchè tout rad ki sou li yo e mwen k ap koud yo wi menn. Ok. Oh jan ou bèl yo di yon fanm avè m pou l pa fre. Kòman l ka fè pa fre a? Ebyen ok, men sa, men sa, e m gen pou m pase nan kay la. Ou gen pou pase? M sispèk manzè ap sere Gina pou mwen. E mwen, nèg Gina, l pa ka ap sere l pou mwen. Manzè la, manzè la. Bon, okontrè, depi w jere m pi byen, m ap mennen w anndan chanm manzè menm. Ou fè pale la kòmsi mwen m pa ka al nan chanm, bon m konn chanm nan, chanm nan, chanm nan pou mwen ak Gina li ye. Lè w vin nan kay la, ou janm wè manzè la, e pa men manzè la. Ok. Monchè, m ap jere w plis, m ap jere w plis. Bon, m pral korije la, pito m ap rive lòt bò. An bon, kanmenm, m pral wè si m a vann chemiz la menm. Ebyen, ok. M ta swete tout moun menm jan avè w, wi. Yo remèt mwen kòb la avèk chemiz la. A? Men, fò w ta di m ki kote w te ye, wi. Depi tann dat sa, madan Bò Jobè pa kab sikile nan zòn nan konsa. Bò Jan Obè ki konnen gen gwo bagay li la epi pou w ap mache bagay konsa, ou pa ka fè m sa. Oh. Kisa ki la? An kès ou ye la? Ki bagay sa? Depi maten w soti madanm mwen ye, menm kote m pa konn kote w ye, menm la nan yon kay. M chita la pou kont mwen menm. M pa menm yon moun ki pou ap grate tèt mwen fè yon seri de bagay. M pa ka konsa si m pa ka gen madanm. Dat m ap oh. Kiyès ki madanm ou an? M pa konprann ou. Ki kisa? Madan Bò Jobè w ye, m nan kay la, nou la ansanm. An sa vle di ou vin mande m pou fè 2 jou lakay mwen la, m ba w kote pou fè 2 jou lakay mwen la, epi w ap trete m de madanm. M gentan kot pè a tout bagay pou nou la fè maryaj. Non mwen m pa nan bagay konsa. Ou wè si w ap jwe, si w ap jwe di m w ap jwe, mwen m pa sou jwèt non. Bò Jobè pa sou jwèt. M pa ka nan tout bagay sa. W ap fè m fè jalouzi pitit, w ap fè m fè jalouzi, m pa ka nan tout bagay sa. Oh. Gade tenten mesye. Chita la, chita la pou nou pale, chita la pou nou pale. Pase mwen mwen nan bagay sa, m pa ka nan tout bagay sa. Ah, pandan m ba w fè 2 jou lakay mwen la, kounya la menm nan ou vin plen pwoblèm ou ban mwen m ba w fè 2 jou lakay mwen, ou gon dwa sou mwen? Granmoun pa konn nan renmen non. Granmoun e nèk e yon afè n ap fè. On afè kisa? Granmoun pa nan tout bagay sa. Kilè m te di m dakò? Nou pa ka nan de granmoun, nou pa ka nan de granmoun pou nou chita la nan bagay koze, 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 koze. Oh, gason bon, ou genlè pèdi yon fèy bò Jan Obè. Antoulèka, si w fè afè a, n ap fè afè. Ki a, oh! M pa nan tout jan de estipidite sa. Monchè, si w pa ka ret la w mèt sòti tande. Kòman pou m sòti a? Si m ap sòti, m ap sòti avè w. Oh! M pa pou bò Jan Obè pou n ap bay. S on espyon, eh? Anben mwen, m pa gen dwa nan kay sa ankò? M pa gen dwa nan kay la? Gade de grimas mesye, nan kisa m pran la? Madan bò Jan Obè w ye an gran jan. An palan de sa, fò n kòmanse rele sou timoun yo wi. M ap desann pèsòn pou m pale avè w kounya. Pase fò nou bay timoun yo bon edikasyon. Gina la soti, li nèke ouvè pòt li soti menm di li pa rele m pou di nou fò w eksplike Gina ke se mwen ki papa l la. Talè. M pa nan tout bagay sa yo. M pa konprann lè w ap pale. Èske ou sot fimen? M fin pale wi Leyou. M fin pale. Gade bò Jan Obè, wè si w pa pran men w m ap mete w deyò la ou tande. Bò Jan Obè pale epi avouzo. Ou tande sa m di w la? Si w pa pran men w m ap mete w deyò nan vye kay mwen an. Paske mwen renmen la desann ou konnen m ba w fè la. Non, m pa gen pwoblèm An madanm ou te ye la. M ap bay timoun yo vye bout kay sa paske timoun sa yo, timoun yo kòmanse gwo timoun. Lè w travay pou mwen m pa peye w. Gade de tenten mesye. Gade monchè pa ranse avè m tande. Ki bagay peye sa w ap di la? Ah cheri. Oh oh. Fò w relax wi. Bò Jan Obè. Bò Jan Obè gade ranje w fò tande. Men sa m ap di a. Bonswa manmi. Kòman Gina? Bonswa pitit fi. M pa konprann. Kòman li parèt bonswa manmi sa la? Ou pa wè papa w la? Tande sa l di. E li papa m kounya? Paske mesye sa m pa konprann li. Talè. Fimen w sot fimen oubyen? Kòman sa? Oubyen alèz ou twò alèz nan vye bout kay mwen an m ap peye byen chè. Pandan w pa t la talè pa dejoure mesye a pase l joure. Kòman joure l joure M oblije sot deyò al pran yon ti van. Mwen m fò met mesye sa deyò nan kay la jodi. Ou sonje sa m te di w? Ou sonje sa m te di w li soti la san l pa di m avèk sa ki make Yves bò kou l la. Ti jenòm ki make Yves bò kou l la, avè l li te soti. Kòmsi w menm ou la pou rantre nan sa k pa regade w. Non, m ap jere avni pitit mwen. M ap jere avni pitit mwen. M vin chita kot mesye a, l ap pede rele m pitit li. Epi l ap pede joure m, m di pa rele m pitit li. L ap pede joure m. Kounye a m di lè manman m vini, m ap pot manman m plent pou li epi m sot deyò m al pran ti van. Manmi de wè ou pa met mesye sa deyò nan kay la jodi a mwen m ap kite kay la. Ou pa mande l kòman tout bagay te ye. Ann regle sa ki enpòtan. E alèz ou twò alèz la? M ap mete w deyò. Mwen menm timoun yo gentan konnen m nan kay la m reprezante papa. E mwen k papa timoun yo nan kay la la. Sa pi mal pase yon espedisyon. Mwen menm m pale avè l twòp wi. Fè l al pran bagay li yo mete l deyò. Mwen m wè depi w pa mete l deyò jodi a la mwen m ap sòti. Anm w ap deja soti al jwenn mari w piti. W ap deja soti al jwenn mari w. Ou pa vin kraze fwaye m la non. Pa bon. Li pap vin kraze fwaye m la, fò w kòmanse pale timoun yo. Eh bon Jean Robert, ou kòmanse depase limit. Non e. Ou kòmanse depase limit. Fò w konprann sa. Al chache bagay ou konn pou sòti ok. Ou pap vin mete m nan pwoblèm la, ou kòmanse depase limit. M ap soti m pral pran ti van deyò a, men apre de jodi pale timoun yo. Monchè, ou tande sa m di w la? Pase pa gen moun la. Chache kote pou w ale. Timoun ou yo pap vin met divizyon nan fwaye mwen menm avè w la non. Men li, kay la e pou li, fò l ouvè kò l, fò l rele sou jan l vle. Pap vin fè m sa. Bon Jean Robert, si m ap envesti nan yon kay, m pa gen pwoblèm pou sa. Nan kisa w envesti nan kay la Jean Robert? An tout jounen m ap pase sou machin yo grigit grigit la, poukisa la? Sa vle di mwen te pou ba w manje nan kay la? Non, pa gen kesyon de sa, fò w pale timoun yo. Ou pa gen dwa bay timoun yo priyorite pou l ap vin kraze fwaye nou la. Ki bigit, m pa konnen non w ap di la. E mwen ki pou ba w manje nan kay la? santi m cho, m santi m cho. E pale timoun yo, fè, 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 sitou sa m wè gen mennaj, fè l al jwenn mari, fè l al jwenn mari. Ba nou kay la pou nou, pou ban bide mwen ma madanm mwen. Pa fè m bagay konsa, m ap vini. M ap met rad ou yo deyò a pou ou, tande. Ba nou kay la. M ap met vye machin ou avèk rad ou yo deyò a pou ou. Manmi, ou konnen talè a m ba w manti, m pa te pale prezans mesye a. M te di w Peter pa t vin la, Peter te vin la vrèman. Men l te vin la se pou l di m li achte yon kay pou mwen. Sa k fè m te sòti a e kay lan m t al gade. Sa w di m la? Li te achte kay pou ou? Wi. Oh. Ki travay Peter t ap fè Gina ki fè li t achte kay pou ou? Kòman sa ki travay la manmi? Peter te toujou ap travay. E m asepte pou m kite kay ou a pou m ale. Jodi a la m prale. Ah bon? Se sa k fè m te di mete mesye a deyò, paske m pa vle tankou pou mesye sa ret nan kay la pou l bat ou, paske jan m wè l ap reyaji ansanm avè w la, l ka bat ou. Kòman mesye a ka bat mwen? E ladesant m bay mesye a fè la wi Gina? Kòm sa l la tou l ap jwenn a sa l. Ladesant m bay mesye a fè. L ap pran pòz frekan men mesye a pa gen okenn dwa sou mwen non. Manmi, ou pa ban m okenn konsèy kijan pou m viv ansanm avèk Peter nan kay la. Genlè paske m twò dou fò m chita pi wo. Antouka Gina, m byen kontan. E m pa ka di m regrèt istwa ou menm a Spidom nan. Paske m pa t janm panse si Spidom te nan tout bagay sa yo te ye. Se ou pa t janm vle kwè m. E vrèman vre, sa fè yo di moun pa gade moun sou aparans. Paske te ni Peter pa t prezante yon moun serye. Sa vle di, se nan sa yo m t al gade avèk jan Spidom te reprezante l lan tou. M te plis vote Spidom. Men, kòm kounye a la, sa k pase yo pase. Ok? E m ta swete ou mache sou prensip Peter pou nou fè bon vi. M ta swete sa epi apre sa, maryaj la. Mèsi anpil pou konsèy yo. M pral fè antre anndan la. Kounye a la, sa ou lage m, ou lage m. Ah manmi, ou konnen m ap toujou pase wè w. Pitit ou p ap lage w. Pa gen pwoblèm. Byen kontan. Sa fè yo di moun pa gade moun sou aparans. Men m te panse Spidom te ka fè bagay sa yo. Sa w ap panse la? Sa w gen la? Sa w ap panse? Moun nan mòl wi. Ou gon pwoblèm? M pa gen okenn pwoblèm, ou gentan gate sanm. Ey! M te bliye pou m te di w sa. M konnen se yon tripotay ou ye, se yon djòl alèlè ou ye. Ou pa bezwen di tout bagay sa yo, di sa w ap di a egzakteman. M konnen w se moun pou lè si w jwenn espidòm nan lari al mande w pou Gina pou di Gina la. Oh non, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Paske m pa vle nèg sa mete pye la. Paske m konnen depi l konnen Gina la, l ap vin la. Èske ou okouran Gina gentan vini? Gina? Gina vini monchè. Gina vini lontan. Bon ou konnen m nan kay la m a manman l monchè. Ah. Oh oh, ou pat konn bagay sa m te di w m te renmen fanm nan monchè. Sa w ap di la? Bon jan yo bèl wi yo di w. Tout moun ou pa wè manman manzè pi fre menn. E mwen k ap koud rad yo wi. Oh oh. Depi w ta wè li wè w li mande w pou Gina di w pa janm tande nouvèl Gina. Ou tande sa m di w la? Non non non, m pa t ap janm fè. A ki enterè m ta pral fè yon bagay konsa la? Dans oh. Ay m pa vle nèg sa vin la. Vagabon an li vin la, ki bagay m pral di avè l? Vagabon an vini la, la, li, pitit la pa la? Oh oh. Li pran li wè w, li wè Gina. Wi, m pa t ap janm di yon bagay konsa. Sonje m pale w. Fò w degaje w pou sòti nan kay la. Sonje m pale w. N ap jere sa aprè. E pa blag m ap bay. Sòti! M di w n ap jere sa. N ap jere sa. Aprè tout bagay ap antann nou. Prèske monte nan tèt mwen. Kòmsi m tande pòt la ap frape. Wi! Pòt la ouvri ou ka antre. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Afè lontan, afè lontan. Li pa la, li pa la. Kès mwen la? Bèl manman, bèl manman, bèl manman. Kòman w ye? Kòman w ye? Ay, ay, bòs la. Ay. Afè lontan wi. Vin nan kay la, vin nan kay la. Gen nenpòt 2 zan depi m pa wè w. Ah, ou konnen madanm mwen. pa t la, li te fè yon ti sòti, sa vle di, bon, m pa wè ki rezon pou m ap vini. Ou konprann? Hein? Ah, ou konn bagay yo deja. M pa konn anyen non. E m aprann li vini tou. Banm di w Freedom, ou menm wè w genlè kout anpil wi. Ou bliye tout grimas ou te vin fè nan anndan lakay mwen la. Kounya pou pa wont pou ta vin la pou ta vin di madanm ou ankò. Gina gen mari, Gina kay mari l ok. Wi l pa la. Gina kay mari l. Gina pa la. Oh. Ou bliye si w te vin avèk moun vin vann tout sa k anndan lakay mwen. Kounya w pa wont pou w vin pale m ou gen madanm isit. Men pa bliye. Pa bliye kisa? M pa t vann yo ankò. M pa t vann mèb la. Pa bliye kisa? M pa t vann mèb yo ankò. Wi, m te kite. M potko ba w lamen, m potko ba w lamen. Ou potko. M potko ba w lamen. Wi, e m aprann Gina nan lari a. M aprann Gina la. Se sa m ap di w la. Li pa la menm. Ok, li pa la. Wè, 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 e sa m di w, m di w piga w vin la ankò. Ah, Gina pa la. Non, li pa la menm. Si w kwè m manti, bon menm nan chanm nan w ka al gade. Li pa la menm. Bon, sa bon rad yo te wè. Si Gina pa la, w ap plede di Gina pa la, Gina pa la. Men se sa m di w, li pa la. Gina pa la. Gina pa la, w pa konn Sa l ap plede vin fè la. Gina pa la. Ok. Li pa la, oh. M sispèk li pa la. Oh oh. M sispèk li pa la. An, sa vle di. Gina e la l rete. Ou pa konn Gina e kay mari li ye. Bèl manman, w ap kache Gina pou mwen kounya? Non, li pa t ap gen enterè pou l fè sa. Menm nan chanm nan w ka al gade kounya, li pa la menm. Ou nève wi ou menm. Pa gen pwoblèm. M pral gade nan chanm. Bon, m di l li pa la. Hey, ban m di w Freedom. E lakay mwen li ye. Lakay mwen li ye. Pa gen bagay konsa. Mwen peye kay isi. Pa gen bagay konsa. Mwen peye kay isi. Sa fè lontan ou pa konn, ou pa, ou te peye kay isi. Men kounya non. Gade, ou pa gen dwa pou al gade nan chanm nan. Ou pa gen dwa pou al. M pa konprann. Kòm ki dwa misye pou l pral antre nan chanm nan? Oh oh. Ou wè sa m ap di w la kounya la? Nèg sa ou konn ki nèg li ye deja? Kounya ou pral fè? Ou radòt anpil ou menm. Kounya si nèg, si nèg. Ou radòt anpil wi. Vin ou menase la wi. Lè nèg la rive la l wè w ap bay manti mwen menm tou l ka tire m bon jan m ap plede la. Men li di. Gade figi nèg la mesye. Kounya la m pral mouri la ansanm avè w. Jan nèg sa frajil. Gina pa la non, Gina pa la menm nan chanm nan li pa ye. Manti w fè m ap bay la wi, fò m pa al konfese devan Bondye. Pou nèg la vini wè jan m ap bay manti m ap di Gina y ale l prale. Gina y ale l prale. E kisa w fè la menm? Bon m pa granmoun, sa w veye m konsa? Fè m ap bay manti kounya la mwen. Sa e manman ti dam yo kidnape a menm? Ban m pran apèl la, ban m pran apèl la tanpri. Alo? Bonswa madam, kòman w ye? Kounya la menm? N ap vini cheri, n ap vini, n ap vini. Ebyen ok ok. Paske l pa vin rete, demwazèl la e sòti l ap sòti, fò nou fè sa rapid. Pa di m on lòt nèg ou gen sou mwen la non. W ap pran pòz e bay mwen mwen m pa nan tout bagay estipidite sa a non. Mwen w sanble yon moun ki gen pwoblèm, m pa konn ki pwoblèm ou gen, ou se yon moun ki fimen. Pa al gade anndan, pa al gade. Pwoblèm pa. Ok, m ap okipe w tande. M ap okipe w, m ap pran vye bagay ou yo, m ap voye yo deyò pou ou paske m wè w genlè pi renmen la pase m. Eskize mwen, pou pa di m fre, kòmsi m te dwe di ti dam yo te kidnape a. Ki ti dam? Nou te gen yon ankèt nou t ap mennen yon sèten de Gina yo te kidnape avèk yon pakèt ti patnè. E sè m wi l ye. Enben dam nan e manman w? Wi, e manman m wi. Nou pa gen tan pou n pèdi non cheri, nou pral nan misyon. Wi, paske m te di manman w, li bay nimewo l nenpòt sa k genyen. Egzakteman, nenpòt sa k genyen pou te fè n konnen. W ap akonpanye n, nou pa pèdi tan non. N ap tou ale lakay. Ann tou ann ale, ann tou ale. Men, ban m di nou, e m byen kwè Spidòm lakay la, paske mesye sa pa janm pa lakay la non. Cheri doudou, ann ale. E nou konnen gen zam. Lapolis ap fè travay li, ann ale, tande, ann ale. Ann ale. Bon sa m ap di w la men. Gade w rele lapolis papa. Sa ki moun bò isi a? E mwen pa ou vini. Lage w ki bò? Vini, ann ale. Hey, kanpe la! Kanpe la. Kanpe ki bò? Nou trèt mwen. Bèl manman, ou trèt mwen, bèl manman. Lapolis ap chache w. Ebyen, n ap tire Gina. N ap tire kiyès? Gina, n ap tire. Ou k ap mouri. Gina, ou k ap mouri. Pa enkyete w, cheri, ou pa bezwen pè, ou p ap gen anyen. Y ap gen anyen. E mwen ki la, y p ap gen anyen. Ou p ap gen anyen. Ou p ap gen anyen. Ale, fè nèg, fè nèg, fè nèg yo ale. Ale, fè yo ale. Fè yo ale. Ale. Kite m sòti a madanm mwen. Bon, ki sòti avè l? Paske nou pral nan plaj, nou prale jis Dubaï la kote wè nou. An, ou pral Dubaï pou kò, zanmi. Y ap chache w pral Dubaï. Pa avanse non. Pa avanse. Pa avanse tou. Kite m pase, kite m pase avè l. Pa gen moun k ap mouri si m pase avè l. Enben, enben. Pase, pase. Pa gen moun k ap mouri. Sa w gen, sa w gen, sa w gen la menm? Sa k ap di la? M la, m bezwen w. Ou konnen ke m gon bagay pou m pale ansanm avè w. So. Konsènan de kisa? M pa ka ret pale kounya, m pa ka ret pale kounya. Sa w pral fè la? On negòs m gen pou ou. Tankou m konnen w koud rad bagay. M ap mennen moun, m ap mennen moun ba ou epi w ap ban m ti pa mwen bay. Non, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Men kisa ankò? Men apre sa menm, m gen yon bagay lanmè, m ap pale w tou, m ta renmen pou w al nan lanmè a. Si w gen madanm ou, m te ka envite nan ti lanmè a tou. An bon, ok, an bon, m prale, m prale. Sa w konnen k pase la, pantalon an mouye sou mwen, m prale, m ap prese al lakay la pou m al chanje l. Anben n ap pale. Non monchè, m bezwen w toujou. Apre sa, kiyès ki t ap mande m pou ou wi? Louis Jean. Louis Jean t ap mande m pou ou. Misye bezwen mwen wi, yon vès misye te gen pou l te ban m koud. Men an palan de sa, li pale w mal anpil. Sa misye ap di la? M te kwaze l avèk yon mesye, l ap pale de bon Jean Robert ki gen, ki yon bòs tayè, k ap koud rad, men ki abi, l ap fè, m menm m pa konn wè w fè moun abi. M pa fè moun abi menn. Se moun yo ki te met yon vye poud devan m, pafwa moun nan ban m rad la, sou 2 jou m vann rad la. Men ou konnen ke lè w gen biznis konsa, chak maten lè w leve, se yon ti, ou fè yon ti bagay asosi, yon ti dlo sèl, ou toujou de voye devan pòt la, ou konprann sa m di w la? M ap panse, m ap mennen w lakay. Ann tou, ann tou, ann ale. Non, m pral chanje pantalon. M pral chanje pantalon. Non, m pa wè bagay. Rele m sou telefòn monchè. Sa k pase w menm? Sa pantalon w gen? M pa wè. Mouye l, mouye, mouye l, mouye. Ou mèt ale, ou mèt ale. O, n ap ale, n ap ale. Ey, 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 vin pale w, vin pale w. A, a, kaka voye. Spidom! Depoze zam nan non Spidom! Cheri pa fòt mwen, se nou k mete tèt nou nan sitiyasyon sa a. Dayè ou konnen mwen renmen w anpil. M pa ka kite sa rive. Chèf la! Ok Spidom. Ou bezwen pase? Wi, wi, m bezwen pase avèk madanm mwen. Pwomèt nou si n depoze zam, w ap lage l. M pa gen pwoblèm. W ap lage l. Chèf la! Ok, men w ka lage l paske m met zam. M pa gen pwoblèm. Ok. Ou te konn sa? Ou te konn kou sa? Kanpe non, kanpe non, mèt kanpe. M ap ba w chans pou kanpe, ou te konn kou sa? Mesye. Mesye ke? Non, pa bouje non. Mesye ke? Sa l ap fè m la mesye? Ekate misye, ou mèt ekate misye, ekate misye kòmandan. Yo, m ap mache, tann mwen m ap mache. Kòmandan ekate misye, ou mèt ekate l. Sa pa ka kouri, ekate l. Oh, Jèn, sa k pase? Sa k pase? Kòmandan. Oh, Spidom. Patnè m sa k ap fèt? Patnè w? Cheri. Pa manyen madanm mwen non, pa manyen madanm mwen. Eh, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka nan tout balans. Di m non manman sa. Pa manyen madanm mwen patwon. Fèmen bouch ou. Ale, al fè menm misye kòmandan. Nou pa ka gen twòp tan. Kite m ale vre Gina. Mèsi anpil. Gina kite m ale. Djèk prive t ap tann nou deyò a. Djèk prive ap tann nou deyò a. Akimi ap tann nou deyò a Gina. Bon sa Spidom vin fè la menm? Ah ou konn kòman Spidom ye deja. Chèf la pou m ka bat paske bagay sa tèlman banm pwoblèm. Woy manmi. M tèlman sezi pitit. Non, ou pa bezwen sezi. Nèg la pese sou li la wi. Te gen yon lòt moun la ankò? Bò Jan Wobe. Nèg sou moun nan. Ah woy! E pa ri m ta ri non men. M ta ri m pa ka ri, misye pise sou li. Men an palan de sa, men. M tèlman sezi mwen. Ou wè, m te toujou ap. M annik tande pòt la frape, m ap pale avèk bò Jan Wobe. Epi m tande pòt la frape, lè m di bò Jan Wobe kòmsi m tande pòt la frape, lè l al ouvè, distans pou l ouvè Spidom gentan ouvè pòt la l antre. E kay li. Mwen te toujou ap pale ansanm avèk Spidom men sa k rive jodi an, so. Bon plis ke se arete, e arete arete l, li bon, men si e tire yo te tire l, so. Li t ap pi bon toujou. E ou menm Sayou, kòman w ye? Speedo m pa t janm bon moun non. Manman m te toujou pran m pou bon moun. Ya, paske vi m te. Sayou se pa t mwen menm sèlman ki te pran Speedo pou bon moun. Menm ou menm. M te pran l pou bon moun. Oh, m te pran l pou bon moun avan tou. Paske vi mwen te an danje, vi Jina te an danje, menm nou menm tou, ou menm kòm ou menm ou pa t konnen tou. E sa k fè m di w ou pa janm gade yon moun sou aparans, so m twouve ke m te Wè, Speedo m tèlman te bon pou manman m, m fè konbyen tan m pa janm vin la. Jodi a m resi parèt la. Manman m pa t janm di anyen, ni l pa janm konn kote m te ye. Sèlman Speedo ki te enpòtan pou mwen. Bon Sayou, m mande w kòman w ye, ou pa reponn mwen. M pa m pa di nou. Antanke bon patnè, so Speedo m kidnape m avèk Jina, li maltrete m. M kwè ke se li, li lage Jina. Apre sa, li te vin lage m tou, li te di m ke. Epi tou kounye a tou, menm ou menm tou, ou te konplis nan sa tou. M panse twòp tou pran sa pou yon leson. Ban m di nou, li t ap difisil. Wè sa n ap fè la? Li t ap difisil pou nou te konnen Speedom te nan jan de bagay sa yo. Zanno, ou pa panse l se yon move moun pou sa. Sa pa vle di l se yon move moun pou sa. Ou konprann? Ou te kwè nan Speedom poutèt li pa t fè tatou, li pa t met zanno, li pa t met. Se pa poutèt li pa t fè tatou, li pa t met sesi, li pa t met sela sa yo. Paske Speedom mwen abitye avè l lontan, m pa t janm konn wè Speedom a zanmi, e se sa k fè m konnen Speedom pa ka nan nenpòt bagay. Ok. Bon mwen m wè polis yo pat tou tirel m wè jwe yo tap jwe avèl. Ou pa konnen, ou pa konn kisa Speedom ap regle nan antouraj li. So, ou ka fè menm klas ansanm avèl, nou pase sou bò lekòl, men aprè ou pa dòmi lakay li, ou pa konn sa lap regle. Bon, malgre Speedom rale zam sou mwen, m rele manman m, mwen di manman m sa, li pa kwè m. Li te ka tiye Jina nan kay la wi. So, antoulèka, so, m vin chèche bebe a, m pral viv avèl. Ebyen, m kontan, m swete nou bòn vi, byen viv, epi. M swete sa. Bon, m al pran malèt la. Kounye a sa yo menm, Monica, ou pa janm met pye nan kay la ankò? Mwen pa konn sa m t ap regle. Paske m te santi kay sa te twòp pou mwen. Paske tout sa moun di pa janm bon nan kay sa. E pa tout sa moun di sa yo. Ou te koupab paske lè fi a pran telefòn nan, kijan w te fè di se menm nou menm nan? M te koupab lè fi a te pran telefòn mwen? Antoulèka bagay sa yo, deja kounye a m fin avèk yo, m fin a dosye sa. Nou kite sa. Men pase men Speedom nan prizon. Kounye a manman, paske w aksepte tout bagay, ou kontan, Gina ale, kounye a tout bagay yo nan jenti. Men pa gen lechwa. Manmi. Ouf. Hey! M remèsye w anpil. Gina ale kite m. M remèsye w anpil. Pou nou sove relasyon sa. Men Bondye gran. So, m espere ke tout bagay pase byen. Ok. Gina. E bon, kòm m te pale a Gina, kòm m di nou sa, m pa ka fin di m regrèt sa k pase a paske Gina la, Gina ap viv, Gina pa mouri. Men, nan lavi ou pa janm fin konn moun vrèman e ou pa gade moun sou aparans. M ka di m eskize w paske m te toujou ap gade w sou cheve w paske m pa viv avèk jan de moun sa yo. E ou trese, ou fè tatou, m pa t twò fin renmen stil ou pou Gina paske m pase anpil mizè ak Gina. M te vle Gina erez, m te vle Gina fè yon bon vi. E m renmen Gina anpil. Se sa k fè m te plis kwè nan sa. Men se pa sa l ye. M di Bondye mèsi, Gina pa mouri, Gina la. M ta swete nou fè yon bon vi. M swete ke n ap fè l byen pase nou pase anpil mizè. Gina pran swen ou byen, epi pou pran swen Gina byen pou mwen, paske ou konnen m renmen l anpil e l pa gen papa. E ou konn tout sa k pase yo deja. M ap fè sa. M swete nou konprann tout. Sèl sa m ka di sista malgre tout bagay ki pase e sè m ye deja, m pa t janm swete mal pou ou e etanke m pi gran pase w, ou ban m yon bèl leson. Malgre tout sa manman m te fè, ou te still toujou renmen mennaj ou, sa a rive la. E si w pa t renmen l a tout kè w, m panse jounen jodi a ou te ka mouri oubyen ou te ka nan prizon menm kote a Speedom paske ou te ka dejwe nan fimen, men ou te kwè nan mennaj ou. M swete w ale anpè avè l e ke nou byen viv. Se sa m te ka di. Mèsi anpil sista. Dakò sista. Ale Gina. tout bagay sa yo m te bezwen fin jere, kounye a m ap tounen kote m te ye a. Men sa yo e pa mwen ki te mete w deyò. Lè w t ap sòti a m te mande w kote w ta prale, ou te di m pa bezwen konnen. Anben manman se poutèt bagay spidòm sa yo, se paske m te santi, m te konnen bagay la pa t ap bon. Poutèt ou menm ou pa t konn kiyès Spidòm te ye, men mwen menm, malgre ou se manman m e ou fè m, men m te plis konn lari a, paske gon pakèt bagay m te gentan konnen, m te konn yon pakèt ide de yo. Se sa k fè m pa t vle tout bagay sa yo vin pase, m te oblije kite kay la pou m te ka konprann yon ti kras, se sa k fè m te oblije ale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kounye a, tout bagay fini paske Spidòm kote li ye a la, l ap reflechi. M panse l ap reflechi epi l ap konprann tou lè yon moun fè l konfyans pou l pa vyole konfyans moun nan. Ebyen ok manman. Kouche la. Kouche. W ap pran l konsa? Pa gen pwoblèm. Menm si w ap pran l konsa, pa gen pwoblèm. Kouche la. Poukisa? Kouche la. Kijan m ap di manman m sa? Kiyès ki vin la ankò? E pa vwa Spidòm, vwazin mwen nan cheri. Woy Spidòm! Spidòm! Yo, m te di w pa rantre nan jwèt sa menm. Poukisa w fè sa menm? Ou wè patnè w pou mwen menm pa menm sipoze fè w sa menm. Gina. Spidòm, ou menm ou konnen ki patnè m yo k ap vin libere m. Kòman cheri w anfòm? M pa konprann menn yo, m pa konprann zam sa non menn depi avèl lap banm pwoblèm anpil menn. Sak pase la? Yo chak fwa m vle tire anlè menn m pa ka konprann li non menn. Banm eseye pou ou paske li pa vle brake genlè. Kot loud la menn, kote loud la menn? M genyen men banm eseye pandan sa. Ah wi, bon gade. Shit! Sa, zam nan te bon wè sa. Shit! Zam nan bon, wè sa. Se kounya m vin reyalize ke relasyon mwen menm avèk Gina pa t ap janm ka mache. Paske nou gen 2 kè diferan. Li gen yon kè pou konstwi, mwen menm mwen gen yon kè pou detwi. E se kounya m vin reyalize ke mwen menm avèk Peter pa t ap janm ka zanmi. Paske mwen t ap enfliyanse l, petèt jounen jodi a l te ka nan prizon avè m tou. Mwen vin rann kont mwen fè moun ki nan antouraj mwen anpil mal. Yo soufri anpil. Ou menm ki t ap swiv istwa sa depi nan kòmansman jiska lafen, mwen swete w aprann de leson yo e kenbe yo, paske y ap itil ou nan lavi w. Ou menm ki se yon jèn manman, lajan enpòtan se vre, men bonè pitit ou avan tou. Kite l fè chwa l, kite l fè sa l deside, paske se vi l, se avni l. Mèsi. Se te yon mesaj Speedom Nèg Kepi Wouj la. Pa bliye abòne avèk paj la pou pa rate okenn videyo. Like, kòmante, pataje.